tande de mizik Florence fè. M pa kwè gen moun ki ka di w pa pale de li paske l chante, li nan social media, moun ap bagay. Ou pa ka enpoze yon moun pale de Florence, depi w pap di betiz de li. Florence konn abiye, Florence gon bon gwoup avèk li ki konn abiye l byen, a wi. Li byen reprezante. Ti mizik sa, kòm se de twa mo l te fè la avèk li, li pase, li dous, li gen yon bon bagay ladan l. Pou mizik dekonekte a, yon bèl videyo, li abiye bèl, li fè ti demonstrasyon avè l bèl, li gen bèl cheve nan tèt li. M di nou sa, moun ki gen kòb nan men yo k ap fè kaka, but elle ne sait pas chanter. Pito l te sèlman, pito yo te fè yon moun, yo te pran Izmeli chante chante epi yo menm yo te mete l kanpe kòm yon bèl tifi k ap fè makak. Lè nou gen kòb nan men nou konsa, nou gen anpil pwomotè ki fè nou fè anpil betiz. M ta kòmsi yon fi tankou Florence ki gen tout bagay sa yo nan mwen. Gen kèk bagay fòk ou konnen ke l pa pou ou. Gen kèk bagay ki pa sanble w ankò. La kesyon ke kòmsi ou fè videyo sa, li te ka yon bèl videyo, but ou pa konn chante. Fòk ou aksepte konn sa w ka fè nan lavi pou w ka pa fè twòp tenten sou moun. Bèl videyo, li byen abiye, gen bèl kay, but li pa konn chante. E menm jan yon fanm ki gen dwa di, ou m ap prepare yon bèl dine. Depi sou bouyi bannann li, depi sou kale bannann li, jan bannann nan kase, fanm nan fè tenten. Pandansetan, yon fanm ki konn fè manje, li te gen dwa annik pran yon bannann avèk yon somon, li pran yon leti, li mete yon tomat ladan l, epi li parèt, epi l fè yon bèl pla manje. But yon fanm ki konn fè, ki pa konn fè manje, li gen pentad nan men l, li gen diri madan gougous nan men l, li gen makawoni o gratine nan men l, lè w goute l, ou pa ka goute l. Pandansetan, yon lòt fanm prepare yon diri blan ansanm avèk yon ti sòs somon, yon zaboka sou kote, sa se perfect manje, se jan l kwit manje a. Florence ka fè yon lòt bagay. Florence ka plis sanble yon aktris ki kapab bagay, paske elle est très intéressante. Lè m di w enteresant, li yon timoun, yon jèn fi ki enteresant. C'est la chaleur d'une femme, il n'y a rien de ça. Une fille doit être intéressante et charmante. C'est la chaleur d'une femme. Si une femme n'est pas intéressante et charmante, elle est sue. Elle n'est pas bonne. Une femme doit être intéressante et charmante, talentueuse. C'est la chaleur d'une femme, c'est la chaleur d'une fille. Rezon fè anpil moun toujou ap di Martine Moïse pa bèl la, Martine Moïse, c'est parce que elle n'est pas intéressante. Si elle est une dame intéressante comme Michelle Bennett Duvalier, li se yon pi bèl fanm pase Michelle Bennett Duvalier. Elle est noire, elle est une femme noire, yon fi nwa, po nwa, ki gen bèl dan blan, but li pa yon fanm ki gen charme. Florence se yon ti fi ki gen trè, ki gen charme, ki konn abiye, li mete ti fo dèyè nan dèyè li, li ranje ti kò l, li kapab. But li pa konn chante e l pa vle admèt ke l pa konn chante. N ap gaspiye anpil kòb, anpil gason ap manyen nou pou granmesi, anpil gason ap konn kòman tout fant bouboun nou, fant fandan nou fèt, anpil gason ap konn pwent tete nou san ke nou pa regle anyen serye nan kominote a. Lè Jòji Metellus te konn ap chante l ap dezabiye l, ou wè anndan Jòji. Avan w fè yon bagay, li anndan w. Ou wè anndan Jòji, malgre Jòji Metellus ap rantre nan granmoun, l ap rantre nan laj, ou wè lè l ap danse, l ap kase double, ou santi sa k anndan Jòji a, se sa ke li ye. Anndan Florence gon entrepreneur ladan l. Anndan Florence gon businessman ladan l. Anndan Florence gon fanm ki smart ladan l. Anndan Florence gon madan marye ladan l. Anndan Florence gon manman pitit ladan l. Anndan Florence pa gon chanteuse. Si se sa w ap fè pou w atire moun, w ap jwenn yon pakèt gason k ap konn jan bouboun ou fèt, k ap konn jan tete w fèt, k ap pran plezi ansanm avè w, paske kote w ye a p ap pa gon ti bo k p ap tonbe, w ap nan plis zen ansanm avèk mari w, p ap pa gon ti peze k tonbe nan HMI la nou ye. But, w ap toujou, y ap toujou wè bèl devan w, but ou pa gen anyen w ap regle, pèp la p ap janm feel ou. Menm jan w wè Rutshelle Guillaume parèt li fè yon mizik, m pa la ankò a, tout moun santi m pa la ankò. Rutshelle Guillaume lage yon mizik ansanm avèk ti nèg la, la l ap gouye sou li, ou pa wè Rutshelle k ap gouye, you just feel the music. Do you feel connected? No, I don't feel it. None of you don't feel it. You konn sa k fè ke nou di nou feel li? Paske nou renmen patizanri. Tel ke Ti Danelson. Bon ti zanmi m li ye, mwen renmen Ti Dan, li pa janm vin di m congratulations. Si e te Florence, li t ap anraje, Congratulations Florence! Ou wè m pa konn nan tripotay ak moun, e konsa m di l devan l, Ti Danelson, Li patizan, li renmen Florence, li sipòte l de sa l fè, but elle ne sait pas chanter. Ok, Walky Désir block. Ok? Li pa konn chante. Kèlkeswa yon moun ki vin la, vin pale, m toujou di nou sa deja. Moun ki, kòmsi ki sipòte m, li rele fanatik Blondedinator yo. Florence Lucie, fanatik li yo pa sipòte menm jan avèk li menm ki pa sipòte pyès moun nan kominote a. Ou dèyè Florence, li pa dèyè w. M bay Tida Nelson defi li ouvri yon store la pou m ta wè Florence parèt pou l ta di Tida congratulations. Li pap janm di l. But ou wè Blondedy rayi chyen di dan l blan. Li se yon atis ki san prejije. L ap parèt kot Tida Nelson, l ap fè Tida ba l rad la, l ap pwomote Tida. Florence tèlman santi l se yon chantez, li tèlman santi l konekte, li tèlman santi l gen anndan, li tèlman santi l dyanm, li p ap janm fè yon bagay antanke fanatik li pou l solisite w. Sispann bay tèt nou manti. An dèyè moun ki dèyè w, sispann dèyè moun ki pa dèyè w. Mwen si Tida Nelson ouvri yon bagay kounye a m ap desann New York m al sipòte l. M se yon atis Facebook, mwen gen 273 moun devan m la. M se yon atis Facebook, m tout sou tout YouTube, kiyès moun ki pa konn manzè Carole? Ke moun sa pa janm al nan entènèt, bon sou YouTube m vann plis. So, Tida Nelson a New York avè m ouvri store a, m ap swiv li byen. Li wè l poste, li pito ban m yon like but li pa janm poste m pou l di m congratulation. Si se te Florence, Tida t ap met yon chapo nan tèt li la jis, sa vle di yo la pou patizan, yo la pou ti sousou, yo la pou yo gade afè moun, yo la pou yo mache dèyè moun pou views, but yo pa la pou yo ede moun epole nan yon bagay. M pa gen anyen avè l non mwen, se konsa m pale. Viv lè a Princess Liline, si m pa t nan kont ansanm avèk li, premye moun ki t ap poste sòm nan e Princess Liline. M pa t ap, li pa t ap gen pwoblèm. Gen moun ki la pou byen fèt ou, gen moun ki pa la pou ki pou pa byen fèt ou. Èske Florence konn chante? Non, li pa konn chante. Èske Rutshelle konn chante? Wi. Èske w santi Florence nan dekonekte a? Non. Èske w pa t santi l la nan bagay ti nèg sa, Ti Ansito a? Le poukwa? Paske Ti Ansito te chante chante a. Ti Ansito ba l fon feedback ladan l. Ti nèg sa l pran l ouvri fant pye l, fant bòbòt mesye Diri a, l ap bay gade sou konn on kote y ap televize a. Ti nonm sa sèlman vin pran pòz. Mari w s on bèl gason, te gen dwa fè videyo ansanm avèk li. Lè nou marye n renmen bay nèg petri nou twòp. Se youn nan nou menm ki fè pitit moun yo al nan prizon, m gon sèl pitit gason. Kounye a mesye Diri lè w parèt nan kay la la l tèlman enève pase l wè pou bouboun sa l marye avè w li ba w valè epi w parèt ou ba w nèg al gade l ke se pa anyen w al regle, radòt malpwòpte chante w la pa bon, ou pa konekte anyen vrèman, tout bagay se dekonekte w sèlman gon pakèt ti sousou nan mouk yo k ap fè grapyay. Kounye a mesye Diri gade w fout ou sèl kou anba kou kounye a l ap fout li nan prizon, bon ou pa prese ou menm antanke yon madan marye ki gen on skill ou, antanke yon dam marye, antanke yon dam ki gen businesses. Antanke yon dam ki al lekòl, ki aprann biznis administrasyon, dekonekte w sou bagay chante, tout gason ap gad fann bouboun ou an, konekte w sou sa w fè yo. E mwen di w sa, ou te ka ti sè m Florence. Ou konnen m pa rayi w, but mwen, quand il s'agit de vérité, c'est la vérité. Èske w konn chanje? Èske w konn chante? Non. Prefere yon moun wè Blondedy, m toujou di sa, fanatik Blondedy yo sipòte m. 100 pou 100 Pennsylvania, New Jersey, wè nan store a m ouvri la, se fanatik Blondedy ki sipòte m. Ki vin di manzè Carole m wè tout la ou fè de Blondedy yo pa rayi l vre se paske w renmen l. Mwen se youn nan fanatik moun ki te konn Blondedy si l mete yon kachap kounye a l di l bezwen pou l al nan terapi pou l rekipere maryaj li m ap mete nenpòt 1000 dola ladan l because mwen renmen fanmi Blondedy te gen an m te renmen koup la m renmen maryaj la mwen joure Blondedy pou maryaj li l kraze but m pa gen oken pwoblèm ansanm avèk li kesyon de bagay se laj li fò l fè sa l gen pou l fè a but ou wè fanatik Florence yo, yo la ke pou sousou. Yo la ke pou grapyay. Yo la ke pou yo pataje sa ki pa bon. Yo pa la pou yo pataje sa ki bon. Mwen anpil nan yo menm, pa t janm te pataje madan Jovenel antan kon fanm, but yo ka pataje dekonekte ki pa bon. Non, souke te bon, dekonekte pa bon. Si dekonekte te bon, m t ap vini, m t ap danse l menm jan m te pran l, m konpare l a souke. M li inè di maten, m ap gade dekonekte, m poko janm santi dekonekte. Pou m dòmi, m tande m pa la ankò. Sa vle di mizik la pa bon. Dèfwa ou pa konn chante. Dèfwa ou pa konn sa w ap fè a. Dèfwa ou pa konn ki kote w ap rive ansanm avè l. Dèfwa, mezi moun nan etchèman la, gason pral vin kòmanse pa derespekte w. Paske di moman ke w pa ka fè yon bagay, ou ta renmen fè l, w ap jwenn moun ki ede w fè l. Lè yo fin fè w fè l la, yo pral ba ou la benefis. Se la ou pral pèdi diyite w la. Se la w pral vin pèdi maryaj ou. Se la fanmi Dure pral kòmanse wè tenten w ap fè. Se la pa gen anyen. Tout enteresant ou pou fè antanke une dame mariée, tu as trois enfants, trois petits garçons, trois jeunes garçons à éduquer. Trè pwochènman, pitit ou pral rantre nan high school. Si l pa deja nan high school, li pral gradye pou l rantre nan inivèsite. Si w t ap konn chante depi a 14, 15 an, menm jan a Rutshelle Guillot, ou t ap gentan chante. Chè lav la, talè betiz m pral pran la, m p ap ka pase. Dèfwa la, tout sa w konnen w pral pran, w pral pran tout betiz sa yo, pitit ou pral nan kolèj pou yon bagay ke ki pa anndan w. Pandansetan, ou se youn nan moun, ou tèlman konn biznis, m tèlman swiv ou, m tèlman wè ki moun ou ye, m tèlman kopi w antanke yon jèn timoun ki te ka sè m, ou te gen dwa fè yon La Fourchette Restaurant Sendomeng, ou te gen dwa fè yon La Fourchette Restaurant ki kote New York, ou te gen dwa fè yon La Fourchette Restaurant ki kote sa, ou t ap pwogrese plis. Ou t ap gen resè plis nan kominote a, t ap gen lòs gason ki t ap konn fann bouboun ou san ke w p ap regle anyen. Gen anpil gason w ap fè videyo ansanm avèk li, yo sèlman bezwen pran dousè kò w paske yo gentan konnen w pa konn chante. Ou pa wè sa Michel Martelly te di w, kenbe bouda w vin blablabla whatever, ma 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 la. Ou pa wè sa yo fè because nou pa konn chante. Gason ap mètri nou tankou eponj. Gason ap mètri nou tankou zaboka. Gason p ap vin ret jiskaske nou gen pou n pèdi maryaj nou. Paske lè yon fanm marye, se yon fanm a respekte li ye, m toujou di nou sa. Depi yon fanm te marye, li vin divòse. Li gen yon chans lou ki sou li dèfwa. Dèfwa w konn goumen anpil pou w remarye e dèfwa chwa sa w vin pa janm jwenn li ankò. Dèfwa, lè w ap gade ti maryaj ou a, ou nan yon wonderful marriage. Ou wè m te poste w lè w te gen 11 an de maryaj a mari w la, paske li rare pou twouve. A laj ou kenbe maryaj ou. Kontinye kenbe maryaj ou, kenbe La Fourchette Restaurant, kontinye kenbe dire bagay multi service tax, kontinye kenbe bagay studio ouvri a, bagay chante, ouvri fant bouboun ou an Florence, pran ti bounda w, ba gason fil ou, manyen tete w la, pa okipe fanatik k ap fè w fè tenten. Paske menm fanatik sa yo k ap bat bwavo pou ou a, se menm yo menm ki pral vin di w mwen te wè mari w la t ap divòse w, mwen te wè nèg la paske mesye w la gon pwoblèm hinger issue. Jou l ba w cheri l ta nan videyo a l wè nèg ap gade fann bòbòt ou konsa l renmen w anpil l ap souflete w li pral nan prizon pou ou menm. Dèfwa w bezwen konsantre w sou fami w, konsantre w sou maryaj ou, konsantre w nan biznis ou, konsantre w nan dire tax sèvis, dekonekte w nan koze chante a. Ou fè yon bèl mizik wi dekonekte. Ou di gon bèl tit dekonekte. Bon dèfwa dekonekte pa pou ou. Ki mele m yo di m betiz Edna, se sa yo fè sèlman. E di m betiz wi ki mete m la. Di m betiz mete m nan yon shop ki koute m 130 mil dola. Di m betiz. Ale, go ahead! Di! Chè lav la epi di manzè Carole betiz. Mwen fyè de sa. Pa bliye, rele manzè Carole ou menm ki ta renmen bèl konsa. Nan 813 580 97 68. E m ap di tout fanatik Blondedinator yo. Mèsi paske nou sipòte m ansanm avèk store a. Mèsi paske n deplase. Fanatik Florence yo pa konn sipòte. Fanatik Florence yo pa, yo pa sipòte. Yo la pou yo fè de charabia. Yo la pou yo chè kòmsi bagay ki pa enpòtan pou yo. Yo la pou yo chè pou yo bagay yo pa sipòte. M pa kwè menm Florence yo sipòte. Gen anpil ladan yo ki sipòte, se pakèt anpil ladan yo pakèt bann ti madivinèz yo ye. Paske y ap mache dèyè yo konnen petèt y a jwenn yon krèk. So, gen anpil ladan yo se sa y ap fè. But dèfwa moun fanatik, moun ki gen fanatik dèyè l vre sou entènèt la, l rele Blondedy Ferdinand. Se sèl fanm ki gen fanatik kounye a l met yon cash app li bezwen 500 mil dola y ap ba li l. Paske mwen menm, mwen fè live a non Blondedy, m fè live a non Florence. Mwen konpare tou lè 2. Premyèman, lè m fè yon live de Blondedy, m fè 1500 moun, 1000 moun. Live la fè at least 39, 41 mil views. Lè m fè yon live de Florence, m fè 426 moun, 450 moun, 500 moun. Lè m fè yon live pou kont mwen, m fè 200 moun, mwen konn fè mwen 150 moun. Lè m fè yon live, m vle pale sa m vle pale ladan l, m fè 500 moun pou kont mwen sèlman. Èske w konprann? Paske w bezwen yon backup ladan yo pou w pran. But dèfwa, si ou menm antanke yon granmoun, gen anpil moun, Lajenès yo pa itil yo anyen, yo pase tout lajenès yo nan vakabòn. Menm lè yo vin granmoun, yo vin yon vakabòn. Yo pa janm reflechi byen. Si w ta dèyè l vre w te gen dwa di la monchè, bagay chante sa a, pito w te kite l wi. Pito w te kite bagay chante sa a, m wè w gen store, ou ka fè movie. Gen lòt ti bagay ou ka fè, gen lòt sesi ou ka fè. Bagay kesyon de chante, e bagay fè nèg ap gade fann dèyè w, ouvri fann dèyè w. Ou se yon jèn tifi, nou pa t janm te konn tande non w nan.